Nan pwovens Mao Babèlde sou teritwa Repiblik Dominikèn, genyen yon chofè dominiken ki t ap rantre ilegal avèk 23 ayisyen nan yon minibis nan pwovens Mao Babèlde. Ebyen, chofè a pèdi kontwòl, minibis lan al tonbe nan yon rivyè. E selon enfòmasyon ke yo bay nou, pandan minibis lan tonbe nan rivyè a, dife tou pran on fwa. Ebyen, moun ki te la gentan kouri rele 911 pou vin pote sekou. Yo di 23 moun yo ki afekte a. Anndan minibis la, te gen 4 timoun piti. Te gen 3 fi epi 16 gason. Yo kouri vin pran yo, ale avèk yo lopital. Kounye a kesyon m ap poze tèt mwen, e chofè a? Èske li pa pami yo paske se 23 moun ke yo mansyone e chofè a? Kisa l fè? Li mouri? Pwen dentèwogasyon. Epi yon lòt bò ankò, malgre sitiyasyon an konsa, malgre aksidan ap fèt, yo arete 47 ayisyen e anndan yon kay, 23 gason, 21 fanm epi 3 timoun piti. E moun sa yo, medam e mesye, yo arete yo nan vil nan Santiago, nan pwovens Santiago de los Caballeros. Yo arete yo jodi a, selon lèzotorite, notaman lame dominikèn ki twouve yo nan pwovens Santiago de los Caballeros. Yon lòt bò ankò sou zafè imigrasyon, nan operasyon imigrasyon mennen jodi a, yo arete 2390 ayisyen nan tout operasyon ki yo mennen jodi a. E selon imigrasyon yo di, pou chak semèn, yo depòte 1975 ayisyen ilegal an Ayiti.